Mari tankou mwen yo, tande m. Ou te espere lanmou ap mache pou kont li? Men lanmou pa grandi ak chans, li grandi ak fòmasyon. Lè mwen te fèk marye, mwen te panse lanmou ap vini natirèlman, ke bon entansyon ak santiman fò yo t ap sifi. Men mwen aprann byen vit ke santiman diminye, e san fòmasyon, lanmou vin febli. Apre sa, mwen dekouvri yon verite ki chanje tout bagay pou mwen ak madanm mwen. Lanmou se pa yon bagay ou tonbe ladan l. Se yon konpetans espirityèl ou resevwa nan men Bondye. Li kreye pa chwa, li grandi pa pawòl e li nouri ak aksyon. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans, e mari depi plis pase 24 ane. Apre mwen fin ede anpil koup, mwen wè anpil maryaj kraze, pa paske yo sispann renmen, men paske yo sispann aprann kijan pou yo renmen. Nan lekòl mari a ak kaye egzèsis la, mwen anseye mari kijan pou yo grandi nan lanmou chak jou, kijan pou yo montre afeksyon menm lè sa difisil, kijan pou yo koute madanm yo ak konpasyon e kijan pou yo sèvi madanm yo san enterè, epi kijan pou yo rete konekte ak lapriyè, direksyon Bondye. Lanmou se pa aza, se lidèchip. Se chwa ou fè chak jou pou envesti nan maryaj ou, jan Bondye vle l la. Pa jwe ak maryaj ou, maryaj ou pa yon aza. Li se yon lekòl de fòmasyon. Li liv ou, Lekòl Mari a, e li kaye egzèsis la pou w kapab pratike sa w li. Tande byen, li, aprann, vin devni mari lanmou Bondye vle pou w ye a pou madanm ou. Tande byen, premye, sa se premye liv ki ekri nan listwa de limanite ke m konnen, ki montre gason kòman pou devni mari nan jan Bondye vle l. Ka gen lòt liv deyò a ki eksplike konpetans yo, men yon liv, yon lekòl pou mari menm, bagay sa pa t janmen egziste. E mwen kontan, se avèk mwen Bondye sèvi pou fè eksplwa sa a pou limanite. Pase yon bon jounen. Pa bliye, liv ou disponib sou Amazon, al pran liv ou jodi a. Lekòl Mari, kaye egzèsis pou mari, bon bagay, djòl doulout.